Nou di bonjour Haïti, bonjour le monde et bel et bienvenue à nos 45 000 spectateurs sur le réseau Nord-Ouest. Ankò yon lòt fwa nou gen avèk nou direktè mèri a ki se Alcindor Jude. Bonjour direktè, kòman nou ye? Bonjour Chermette, bonjour tout moun k ap gade nou. Maten an se ankò yon plezi chak fwa nou jwenn chans pou n fè klarifikasyon pou yon seri de moun ki ta renmen konnen egzakteman sa k ap pase nan Senlwi. Bon, jodi a la nou gen 3 pwen ke nou ta renmen ke ou pale sou yo pou nou, ki se kesyon Natcom, Digicel e avèk antèn Natcom nan. E nou konnen gen yon patenarya e nou ta renmen ou bay pèp la eksplikasyon. N ap kòmanse avèk Digicel. E patenarya a se kisa li ye antre Digicel avèk lamèri? E patenarya se antre Digicel e lameri e depatman e direktè depatmantal edikasyon ki se Pòdepè. Te gen yon pwoblèm lè antèn nan ki te sou lise a, nou fò n te retire l e pou yo te kapab konstwi nouvo lise ke y ap fè an. Te gen de ti pwoblèm pou te retire l, men an fen kont, lè nou mete presyon, yo retire antèn nan. E youn nan kesyon se te, Ok, n ap retire antèn nan, ki kote yo pral mete l? Nou jwenn yon kwen anba a dèyè gwòt la, e nou te bay Digicel. Lè mesye yo te mande m, ok, ki kondisyon pou yo pran l, m te reponn yo, nou p ap fè yon kondisyon lajan avè w, e nan nouvo lise a, e n ap fè l pou tout moun konnen, si yo pa konnen, n ap konnen ke se Digicel Fondasyon ke yo te mande nou pou n te adrese demann lan. Ke y ap mete, pou yo mete yon, kòman di sa ankò? Yon laboratwa dijital ankò nan nouvo lise a. E ke yon kote yo gen entènèt, kote ki ka sèvi Sen Lwi ak tout lekòl ki ladan. Yo te reponn mwen a lafirmatif e nou ba yo, e se sa lèt la te ale. Paske lèt la te redije pa nan depatman, nan direksyon depatmantal Pòdepè a, ki te al jwenn Digicel Fondasyon. Kòm lise a poko fini, e m ta swete kèlkeswa moun ki vini apre mwen menm fè swivi pou ke sa ka rive a jan nou ta renmen wè sa pou Senlwi. Sa se Digicel, ki se sa k fè antèn nan la, ou pa tande pawòl sa ap pale de li. Men pa gon kesyon dajan, nou pa negosye lajan avè yo. Se nan menm ide sa. Lè Natcom te kontakte m, yo t ap chèche yon kote pou yo mete yon antèn. M di yo pa gen pwoblèm. Èske nou vle negosye? Yo di m wi. M ale sou teren ak yo. M di yo èske nou ka mete antèn nan la? Yo di m wi. Lè yo vin poze kondisyon yo, yo peye antre 5 e 6 mil goud pou ti kare teren kote antèn nan plase a. M di mesye yo se pa lajan ki enterese m. Kisa k te nan tèt mwen? Nou bezwen entènèt nan meri a. Nou te bezwen yon entènèt wo debi nan meri a ki t ap fasilite ke nou fè mobilizasyon fiskal ke mesye yo kraze la dènyèman lè yo kraze tout sa k te genyen. E lè ou gen yon entènèt wo debi nan vil la, se ke ou pa gen pwoblèm pou fè yon konferans, ou pa gen pwoblèm pou fè nenpòt sa ou bezwen, paske nou te gen yon bon entènèt nan meri a ki t ap mache trè, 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 trè byen. E se akoz entènèt ke nou te gen nan meri a, ki ta pral fè ke nou, lè gen, nou te gen yon baz de done tout kay ki nan Senlwi, tout kay te nan Senlwi ta pral rantre nan yon sèvè ke nou genyen. Sèvè sa a, kote m chita nan meri a, m ka ale nan yon kay, me di w me kote kay la ye, e sa te gen pou fèt ankò, avèk yon adresaj ke nou ka kanpe, nou adrese tèl mezon ki peye ou pa peye, se travay sa yo ke nou t ap fè. Nou nan meri a, kisa li te ye an reyalite? Nou te vle kite kèlke choz pou la posterite. Nou te vle fè yon travay ke lè ou gen entènèt, sa vle di, lè ou wè nan kèlkeswa telefòn ke w gen, ou gen lokasyon, lokasyon an se yon GPS li ye, GPS la ta ka repere kèlkeswa kay ki nan Senlwi, e nou t ap genyen l nan yon sèvè nan meri a, ki se baz de done ke nou t ap genyen, ki ta pral sèvi vil la pou nou te ka fè Senlwi soti de kote l ye a, menm si se pa jodi an, men se kankou yon eskalye, ou t ap monte yon mach, de mach, twa mach, jiskaske nou ka rive yon kote pou Senlwi te ka kwit tèt li, pou Senlwi pa t depann de Pòtoprens ki ta pral depoze yon ti kòb sou kont ou, ki fè ke w ap, ou dwe anplwaye ou pa ka peye yo. Se te sa. Antèn nan te la, e lè yo te di m 5 ou 6 mil goud, m mande yo entènèt. Entènèt wo debi a, li koute 100 dola ameriken pa mwa. E lè mesye yo te pati, o bou d'un mwa, yo di m, bon, pa gen pwoblèm non, menm si sa w mande nou an se kabrit anba bèf, n ap fè l pou ou. E se sa ki te vin fè nou antre nan yon patenarya avèk Natcom, paske se tout bagay t ap mache trè byen, e nou gen entènèt, antèn nan monte, yo gen yon lòt antèn ke yo t ap mete nan zòn Degranj, yo di m lè antèn sa yo, 2 antèn sa yo fini, sitiyasyon sinyal nan Senlwi Nò ta gen pou nètman amelyore. Se sa, e se te sèlman sa. Anfèt, e pou kesyon plas la tou, ki toujou ap pentire Natcom nan, èske se ta kapab menm bagay la tou? Plas la pentire Natcom, chak ane pou la Senlwi, yo di nou ke n ap pentire plas la. Lè yo pentire plas la, se pa lajan li, paske se yon piblisite nou bay Natcom fè avèk les couleurs de Natcom. Lè l pentire plas la. Li mande nou, li pentire plas la, trè byen. Lè pa egzanp, e ou ka parèt nan simtyè a, genyen, yo ka mande w youn ou de ti kare ke yo peye 3000 goud lan. E ane sa a, lè yo te vin kote nou, yo di, Jude, nou, n ap mete de moso la. M di pa gen pwoblèm paske nou gen yon patenarya avè yo pou entènèt e pafwa, lè ou gen pwoblèm entènèt, lè se ou menm ki rele, nèg yo fè dilijans pou yo vini, nou te di pa gen pwoblèm, pran de bagay, fè l konsa, se pa de bagay ki gen kòb ladan yo ke yon moun konprann. Bon, dakò direktè, bon, fòk mwen di w kesyon sa, li pa t fè pati de kesyonè a, men m panse ou ka tou pwofite pote yon ti klarifikasyon pou piblik la. E sou kesyon wout la, gen anpil moun ki ta ka poze kesyon, ki ta di èske wout Senlwi a, y ap kraze l e pandan wout, pandan pwojè wout Pòdpè Ansafolè a oubyen l ap rete konsa? Non. Senlwi pa ladan. L ap fini larivyè Senlwi, l ap kòmanse apre Ti Rivyè oubyen nan zòn kote l ap fèt lan, pou l al fè koneksyon avèk pon an. Sèlman, m te la nan premyè diskisyon yo, lè m te pale avèk dirijan ki te la alò, m pa konn si yo chanje l, kòman sa pral vini, yo te di m y ap mete yon bagay sou li, ke se yon kouch asfalt y ap mete pou kote kraze yo pou kouvri l, men Senlwi pa t ladan pou yo te kraze beton an pou yo t al refè l, non l pa ladan. E pou enfòmasyon moun k ap koute moun pa m yo, gen presyon k ap bay la a pou yo kòmanse wout la. Dènye bagay ki fèt an dat, se te lendi, gen 53 chèk ki te vini, ke yo t ap peye de Senlwi rive Bèje kote wout, kote yo pral fè wout lan. Men m kwè ke wout lan sur le point pou yo kòmanse, byen ke avèk des retards, avèk des pwoblèm, se peyi a, gen bagay nou pa bezwen pale de yo. Bon, dakò direktè, se te yon plezi pou nou te gen w nan mikwo Rejyon Nòdwès. Gade, m se pitit depatman an, m se pitit vil la, e m ap fè tout sa ki nan pouvwa pa m pou m gade si Senlwi ka vini yon lòt Senlwi. E se nan optik sa a ki fè ou gen yon bann moun, e m repwoche yo anpil, e kite m di yo an patan, tout moun k ap fè Senlwi mal, ou mèt tann w ap peye kanmenm paske yo pa konn istwa Senlwi di Nò. Dakò, mèsi. A ou menm tou.